Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, mwen pa ta ka kite fen dane a pase pou m pa ta fè yon ti chita pale avèk nou. 2021 an te yon ane difisil! Yon ane kote bandi, kriminèl, asasinen, krible avèk bal Prezidan Jovenel Moïse, prezidan nou an. Yon gwoup moun san fwa ni lwa touye rèv pèp ayisyen an. Frè m, sè m, nan moman latwoublay sa yo, mwen vle pataje avèk nou on ti mesaj lanmou, on ti mesaj lespwa. Yon moun ki toujou nan kè w, se yon moun ki pa ka mouri. Nan peryòd fen dane sa a, mwen pa ka bliye timoun yo. Chak fen dane, mwen te toujou bò kote nou. Ane sa a, menm lè bagay yo difisil, mwen p ap bliye nou. N ap toujou gen yon plas espesyal nan kè m. Mwen gen yon panse espesyal tou pou fanm yo. Nou te toujou konn bay rezilta ak yon ti kras mwayen. Kontinye fè mirak. Yon jou, y ap fini pa konn sa nou vo. Jenès peyi m, ou menm ki se lespwa peyi m, pa kite van dekourajman pote dènye ti fòs nou ale. Kontinye travay pou ke nou gen yon lòt peyi kote nou ka santi nou lakay nou. Peyizan m yo, tèt kana m yo, pa bliye ke Prezidan Jovenel mouri paske l te vle nou monte tab. Youn nan gwo misyon nou genyen, se bay peyi a manje. Kontinye pwodui pou trip sispann kòde. Lè m ap panse avèk nou, frè m, sè m, kè m ap dechire. Men lè m sonje nou se yon pèp vivan, nou se yon pèp vanyan, nou fè listwa, menm kote a, m reprann fòs. Pou ane 2022 a, mwen vle n toujou sonje, Ayiti se peyi nou, Ayiti se nou. Tout Ayisyen alawonnbadè dwe travay ansanm pou n fè lonè peyi nou. 2022 a dwe on ane tèt ansanm. Mwen swete nou tout yon Nwèl lapè, yon Nwèl lespwa, yon ane 2022 chaje lanmou. Viv pèp ayisyen! Viv Ayiti!